Bonswa tout moun, bonjou, depandaman de ki lè w ap gade videyo sa. E mèsi deja poutèt ou pran yon tan pou gade videyo sa, ki ase enpòtan. E nou wè kiyès ki la deja, nou wè se Carl, anpil moun konnen l sou non Carl, anpil konnen m kòman El Patron. E bi videyo sa se premyèman pou m remèsye tout moun, tout moun ki te akonpanye m pandan tan m isi a. Mèsi avèk chak grenn moun ki te pote sipò, sipò pa yo, sipò moral, sipò ekonomik, nan nenpòt sa l te ye a pou nou te reyalize sa nou reyalize a. Se 6 an, 6 an edmi de travay li ye, li pa t osi fasil, m pa pral ba yon moun manti pou m di ke wout la te fasil, non. Li te trè difisil pou nou atenn objektif nou, pou nou rive kote nou ye a. E, men jodi a, m gon tris nouvèl pou nou, m ap fè nou konnen ke pou anpil rezon ke m pral eksplike nou nan videyo sa a, m fon chwa ke m ap retire kò m nan faktori a, m ap retire kò m nan biznis an Repiblik Dominikèn, ke m ap anonse nou avèk anpil move nou, anpil tristès de bò kote pa m, espesyalman paske m panse ke m se, pou m pa di m se sèl, m se yonn nan gran antreprenè an Repiblik Dominikèn ki fè anpil efò pou leve onè e fyète ayisyen. M se yonn nan gran e fyè ayisyen ki kanpe isi a, lè yo konprann pou yo fè nou vale saliv nou, ki kanpe anfas yo. Men, m panse ke lavi gen plis enpòtans ke tout sa m ap di yo la, paske yo rete yon batay piblik, men mwen menm vi m se yon vi pèsonèl li ye. Si l fini jodi a, m pa gen moun k ap ede m viv li. E, sè dènye tan, m ka di ke batay la pa t osi fasil. 6 dènye mwa yo, nou te jwenn anpil afwontman sou wout nou, nou jwenn anpil altèkasyon, nou jwenn anpil pwoblèm. Men definitivman, m fon chwa pou lavi m, pou desizyon fanmi m, pou desizyon pitit mwen. M fon chwa pou mwen mete yon fen nan karyè biznis mwen an Repiblik Dominikèn. Moun ki konnen m konnen 6 dènye ane sa yo, se pa t yon pakou ki te osi fasil. Moun ki konnen m konnen 6 dènye ane sa yo, kote m soti, ke m pa bezwen di l la, pou m rive la kote m ye jodi a. Moun ki konnen m konnen m te soti anndan lakay mwen, avèk biznis, premye biznis anndan lakay mwen, pou l fè m sa m ye jodi a la. E ou mèt kwè m, si ou wè se wout sa m te pran, se paske anyen mal pa enterese m. Gen anpil lòt bagay yon moun te ka fè pou fè kòb, men yo pa t janm enterese m. Li te plis enterese m pou m te mete plis motivasyon nan mwen, bay tèt mwen kouraj travay. Sa se sa m aprann lakay mwen, sa se sa yo montre m. Sa se sa moun ki te nan antouraj mwen depi nan jenès mwen aprann mwen. Rèv pa m se te toujou pou m antreprenè, m pa t janm te gen okenn lòt rèv ankò, m pa t anvi doktè, m pa t anvi avoka. E se sou wout sa a ke m ye. Men avèk anpil move eksperyans nou etenn flanm sa a. Li gen dwa etenn pou isi a, men m ap kontinye travay pou tèt mwen. Paske definitivman m aprann ke travay pou yon kominote li pa fasil paske se pa tout moun ki gen menm objektif avè w, se pa tout moun ki wè w menm jan. Yon lòt fwa ankò nou pwouve m ke se pa yon pwoblèm peyi l te janm ye, se yon pwoblèm ayisyen, paske ayisyen nenpòt kote w ye a, pou yon rezon ou pou yon lòt li vle detwi w. M te konn tande granmoun ap di l lontan, men jounen jodi a m gen l kòm prèv. Ayisyen an mèt pi alèz pase w, depi w pa mande l, li rayi w. Ayisyen rayi moun menm pou mayas ou gen nan pye w. Sa se pawòl m konn tande nan bouch granmoun lontan. M konfime l. M konn leve maten, anpil fwa, m jwenn tout siy vèvè devan restoran sa. Devan biznis mwen yo. Tout sa k gen kòm biznis. M jwenn tout modèl vèvè, m jwenn tout tantativ yo. Yo pa janm demotive m. M toujou di, voye dlo, priye anvan nou antre epi antre fè sa nou gen pou nou fè. Sa pa t janm demotive m. Men dènye pwen sa a, m panse ke se dènye gout dlo k pou te ranvèse vaz la. Dènye gout dlo k pou te ranvèse vaz la. E la a, pou anpil rezon, m gen fanmi, pou anpil rezon, pou moun ki nan antouraj mwen, pou pitit mwen, m chwazi renonse avèk tout bagay nan kominote a. Moun ki renmen, moun ki te kwè nan mwen yo, m ap mande nou eskiz. E moun ki te travay pye e men pou sa te rive a, jou an rive m panse ke n ap trè satisfè. M di nou mèsi poutèt yon sèl bagay, paske nou ban m lavi, se sa ki pi enpòtan. Men raple nou, malgre tout hèn, malgre tout bagay, raple nou valè m te gen nan kominote a. Li gen dwa pa t pou ou. Raple w valè m te gen nan kominote a pou tout lòt moun yo. Raple w ke m te konn ap met manje nan bouch 28 fanmi an Repiblik Dominikèn. Raple w ke sa m t ap fè a se de li m te konn viv. Raple w ke sa m t ap fè a, li pran m 6 an edmi nan vi m pou m reyalize l. Raple w ke pitit mwen te konn ap viv de li, raple w ke fanmi m te konn ap viv de li. Men jan m redi l ankò, jis paske nou ban m lavi, jis paske Bondye ban m lavi, m prefere kite tout bagay. Non lòt mwayen kanmenm m ap viv. Sa se klè. Se zèb mwen ye. Nenpòt kote m tonbe m ap leve. Se travay m konn travay. M ap kontinye travay. M p ap janm sispann di Bondye mèsi pou sa l epanye m. E raple nou ke nan kominote a m te gen yon valè enpòtan. M pa konn konbyen fwa m kouche sou kabann lakay mwen. Yon gwoup zanmi rele m ke yo nan komisarya. M pa konsila. M panse se yon sèl fwa m gen yon gwoup zanmi ki te rele m, m pa t ka reponn paske te gen yon nouvo chèf nan zòn nan ki potko rekonèt mwen. Men pa gen yon kote isi a la a pou yon grenn Ayisyen gen yon pwoblèm pou Carl pa konn met men pou li. Pa gen yon aktivite Ayisyen isi a Carl pa sipòte. Pa gen yon jèn isi a k ap fè kòb. Pa gen yon jèn isi a ki grandi ki pa manje nan men m. Pa gon nèg isi a ki reyisi yon bagay san se pa mwen ki te ba l yon konsèy. So m te gon valè nan kominote a. Kesyon pa m se kòman w t ap santi w? Malgre se nouvèl sa w t ap tann men kesyon pa m still se si se nouvèl sa ki te rive jwenn ou kòman w t ap santi w? Pou w wè yon zanmi ke w te konn chita, ou te konn manje nan menm asyèt avè l, ou te konn bwè nan menm vè avè l, nou te konn fè menm trip, nou te konn pataje tout bagay. Menm si se nouvèl sa w t ap tann men m poko janm klè kòman w t ap santi w. Kòman w t ap santi w pou w te wè manman m k ap kriye, kòman w t ap santi w pou w te wè pitit mwen, kòman w t ap santi w pou w wè zanmi m k ap soufri pou absans mwen. M pa travay pou sa. Kòman w t ap santi w wè ke w te ban m, ou te bay fen a lavi m jis pou byen materyèl, jis pou enterè, ke nenpòt jan l ye, sou tè a la nou te ka jwenn solisyon an. Vandredi 12 me 2023, m resevwa apèl yon zanmi m, yon nèg ki trè chè avè m, yon zanmi pwòch mwen, ki di m ke, monchè m bezwen w an ijans. Se pa yon nèg ki konn abitye di pawòl sa. M fè yon sakrifis, m desann, m vin kote l. Misye di m, monchè, yè swa m resevwa yon apèl, li te 11 è di swa, yon apèl enkoni. Moun nan sèlman di m, di Carl retire kò l pou yon nonb de tan paske li gen yon antèn sou li. Repons mwen se te, bro, m tande bagay sa yo plizyè fwa deja. Se pa premye fwa m jwenn modèl tantativ sa yo, se pa modèl premye fwa m jwenn moun ki ap eseye fè kè m sote pou fè m deplase, pou fè m pè. M di misye m apresye ke w fè kòmantè sa, men m panse ke li pa vo lapèn. Misye di m, yeah brother, se yon bagay serye, men misye pa vle ban m plis detay. Monchè, nan jou sa pou m fè misye plezi, m p ap ba w manti, m di l, pa gen pwoblèm brother, m pwomèt ou m ap fè sa. Se yon fason m te ka voye misye ale paske m te tèlman wè misye avèk yon enkyetid. Ok. Jedi, kèlke jou aprè, jedi 18 me 2023, m resevwa yon lòt apèl, yon lòt zanmi ki di m, monchè, tèl moun ki te rele w tèl lè, ki te di w tèl bagay, tèl bagay, se mwen menm ki te rele l, ki te ba l tèl enfòmasyon, tèl enfòmasyon. Gen de bagay m pa ka repete la devan kamera paske li, m panse ke ki pral bwouye pis e ki ka mete yon ti difikilte nan travay lapolis ap fè. Men m ka di nou nan jedi m resevwa yon lòt apèl kote zanmi sa di m yè se mwen menm ki te fè tèl, tèl, tèl entèvansyon e reyèlman sa moun nan di w lan se sa, se men kisa k pase, men kisa k pase. M di ok. M pote yon ti neglijans toujou. Paske se jan m di an, moun y ap di m nan, m analize l, m chèche l, m pa ka wè ki odas, ki fòs ke moun sa t ap gen pou l te fè sa yo di a. Men li pa t pran lontan pou tout sa yo t ap di m nan se te reyalite. Dimanch 21 me a 4 è 36 PM Jarabacoa, nan yon kay ke m fèk achte ki apèn gen yon mwa, yon mwa, yon semèn, yon kay a la kanpay, kote ke m t avèk zanmi m, nou te anviwon 12 a 13 moun, a 4 è 16, a 4 è 36 PM, nou resevwa yon atak, kote ke m gen 2 zanmi m ki trè koni nan Santiago an, ke nou tout konnen. Nou gen Tcheli ki pran yon bal, nou gen Angelo ki pran 2 bal. Tcheli pran yon bal nan lestomak li. Gras a Dye ki pa ase grav paske li antre l sòti. Nou gen Angelo ki pran yon bal anba kou l e li pran youn nan ponyèt li. So, sa fè m rann mwen kont ke tout sa yo te konn ap di m, m te konn ap neglije, m te konn pa t kwè ki te ka rive la a, se li k rive. Lè moun nan antre, moun nan di literal ke m pa vin vòlè. Pandan Angelo kanpe devan l, pi devan m panse ke pa nan okazyon sa a, nan yon lòt okazyon m ap fè nou jwenn aksè avèk tout videyo, tout imaj, tout sa k pase pandan jou an. Jan m di a pou m pa bwouye pis envestigasyon lapolis isi, m ap kite sa an silans. Li di m pa vin vòlè. Epi li fè anviwon 30 a 35 segond ap chèche moun li sib li an. Pou yon rezon ou pou yon lòt m pa t la. M pa t nan kote misye t ap chèche m nan. Se sa k fè mesye yo viktim. M panse ke m ka koube m byen ba devan fanmi yo pou m di eskize m, paske yon bagay konsa pa gen yonn nan nou ki te espere l te ka rive. Men Bondye pi gran, Bondye ba nou fòs, Bondye ba nou lasante, Bondye ba nou lavi, sobre todo. E jounen jodi a, m pran yon tan pou m mande fanmi viktim mwen yo eskiz. Pa nan non moun ki fè sa l fè a, paske moun sa konnen ke kay sa pa janm pou kont li. Kay sa pa janm pou kont li. Nou pa pral fè pèsonalite, kay sa se kay atis, kay sa se kay anpil zanmi politisyen ke nou gen ki toujou lakay nou, nou pap site non pou nou evite de pwoblèm. Te ka se yonn ladan yo ki te la pandan jou sa a. Se pa ke moun ki viktim yo pa gen valè non. Men, se yo menm ki te la jou sa, se yo menm ki viktim. Yon lòt fwa ankò nou mande eskiz avèk fanmi yo. E nou di mèsi poutèt sa pa t rive pi lwen ke sa. Men, kesyon m ap poze moun sa, ou menm ki fè sa w fè a. Ou antere pwòp tèt ou. Ou tèlman egoyis, gad kote w rive. Gad kisa enterè fè w fè. Gade kisa neglijans fè w fè. Jounen jodi a, malgre w pa tiye nou, men w gen fanmi nou tout ki a dlo nan zye. Ou gen manman m ki pa janm sispann kriye, ou gen pitit mwen ki pa janm sispann kriye. Ou gen manman viktim sa yo ki la jodi a la, sou responsablite w, ki gen dlo nan zye yo, ki pa konn kòman pitit yo ye, ki pa ka wè l. So, m vle ou jounen jodi a la w konnen ke ou pa gon ènmi. M p ap rann ou sèvis sa. M kite w nan men Bondye. M kite w nan men lajistis dominikèn. M kite w nan men lajistis ayisyèn. Si w ta gen odas pou w al nan peyi w, paske m konnen w pa ka ale. Bondye ap fè wout avè w. E pozisyon w lan, se sa w merite. M panse ke nan moman an, ou pa gen pèsonn ki oblije fè w anyen. Ou menm poukont ou ap aji. Lè w wè nan pozisyon w rive, lè w wè sa w fè de jèn k ap grandi pa yo, lè w wè kòman w te vle etenn yon limyè tankou m. Ou konnen fanmi m, ou konnen konbyen pitit mwen genyen, ou konnen konbyen moun m ap ede, ou konn pou konbyen moun m ap peye lekòl. Epi se konsa w te vle etenn mwen. Brother, m pa vle mal pou ou, m pa mande mal pou ou. Men m konnen tout sa w fè sou tè a la w ap peye l la. M kite w nan men Bondye. M kite w nan men Bondye pou l pran desizyon l ap pran avè w la. M kite w nan men lajistis pou l pran desizyon l ap pran avè w la. Se si kote w ye la, ou pa gon moun ki ka ba w konsèy paske tout moun ki nan antouraj ou retire kò yo. Si w ka fè m sa, mwen menm, w ap fè nenpòt lòt moun sa. Si w ka fè m sa, menm pitit ou a epanye. M pa konn pou manman w paske m pa konn nivo lanmou w gen nan kè w. Ou tèlman egoyis, ou tèlman panse a tèt ou sèlman, ou wè kote w rive. Men o non de Jezi, m gen lavi. M pa konn pou konbyen tan, men m vivan toujou. Se jis pou m di w ke Bondye gon wout li te vle fè avè m, gon bagay li te vle montre m. Akoz de ou, M pran yon desizyon ki pral fè anpil moun viktim. M pran yon desizyon ki pral koz mizè anpil lòt moun. M espere ke m jwenn yon lòt moun ki vle swiv wout ke m te vle fè a. Men mwen menm, pou m bay Bondye glwa, pou m di mèsi poutèt lavi l fè m kado ankò, m retire kò m. M kite teren an lib, epi m kite w nan men Bondye. Ou konn sèl sa m pwomèt ou, poutèt moun sa yo k viktim nan, ki te ka nenpòt lòt moun. Chak grenn moun ki viktim anba men w, m pwomèt ou pou m akonpanye yo, pou m gide yo e pou m ba yo oryantasyon kote pou yo pote plent pou ou. Kote pou yo jwenn jistis avè w, menm jan mwen m ap fè l. Jodi a, gras a Dye, nou gen Tcheli vivan. Pa gon lopital yo pase. Pa gen yon komisarya yo pase yon moun konprann tantativ la. Yon bal nan tèt Angelo, li pa mouri. Yon bal nan kè Tcheli, li pa mouri. Sa se priyè granmoun nou. Nou pa konn fè mal, nou pa gen move kè. Men m di w sa, sa w fè a la a, w ap peye l la a. Se pa mwen non k ap fè w li. Men raple w ke akoz de ou, ou gen anpil fanmi k ap kriye. Tout moun ki te la nan moman an gen yon twomatis, yo pa ka dòmi leswa, espesyalman pou mwen. Wè depi jou sa, m di w li, si se sa w te vle pou w santi w anpè, m pa konn sa k rele dòmi, m pa konn sa k rele manje. Fòs mwen se alkòl, e m konnen zanmi m yo ki viktim nan, malgre tèt yo sou yon kabann, y ap reviv sèn nan chak enstan. Ou gon eksplikasyon pou w ta ba nou chak kisa nou fè w pou rive la a. Paske m vire l, m pa kwè enterè te ka fè w rive la a. Men, gon bagay ki pi gran pase w ou pa t konnen. Ou pa konnen gon fòs ki fò, ki pa kite tout bagay pase. Paske nouvèl sa a, Santiago pa t ap resevwa l byen. Ou mèt tande sa w tande. Repiblik Dominikèn pa t ap resevwa l byen. Ayiti pa t ap resevwa l byen. De jèn k ap travay, k ap sakrifye yo, pèdi lavi yo. E le pire c'est que nou pa t ap konnen kòman nou fè pèdi lavi nou. Fanmi nou pa t ap konnen pou ki rezon nou mouri. Men jounen jodi a, akoz de envestigasyon lapolis, nou konn tout sa k pase. Men nou jis kite chay la nan men lapolis, nan men lajistis dominikèn e nan men lajistis ayisyèn pou si lè yo kenbe w la, se Ayiti yo kenbe w. Yon lòt fwa ankò m di w mèsi. Mèsi pou amitye sa a ki manke antere nou. E m espere ke egzakteman sa w seme a, se li menm ou rekòlte. Pou respè pèsonalite w, pou respè manman w, pou respè papa w, pou respè fanmi w, pitit ou, m p ap pibliye w. M panse ke chak moun, chak grenn moun, lè nouvèl la ap sòti, y ap wè de kiyès tout ap pale. Nou p ap pibliye w, nou p ap fè w abi sa. Ou konn poukisa? Nou pa gen menm kè avè w. Ou ta anvi detwi nou definitivman, epi gade menm fòs nou pa gen nou menm pou nou ta pibliye yon foto pou moun ta wè de kiyès n ap pale. Nou pa menm moun, nou pa gen menm kè. Se pou rezon sa m di w ke ou gen yon jijman apa. M kite wout la ap trase pou kont li, paske jounen jodi a si nou 3 vivan, se paske Bondye chwazi ba nou lavi, e si l chwazi ba nou lavi se paske l gon wout li vle fè avèk nou, li gon bagay li vle montre nou. Pou anpil moun k ap gade istwa sa, m ap ba nou konsèy. M p ap janm di nou pa kwè nan moun paske sa k pase a la pa ka fè m chanje pèsonalite m, sa k pase a la pa ka fè m chanje bonte m ni fè m chanje kè m. Li jis ban m plis leson nan lavi a pou m aprann konprann e wè moun anvan nenpòt lòt bagay. Lajan enpòtan, byen materyèl enpòtan, men ti souf la gen plis valè ke tout bagay. Depi wè w rive nan pozisyon pou fè yon moun abi pou w retire lavi l, ou rive nan yon stad ke ou menm spesyalman ou pa merite pou w viv. Sou pwen sa m fini, e m di tout moun ki te pran tan pou gade videyo a mèsi. M espere ke istwa sa la va sèvi nou don bagay. Nou pa oblije viktim menm jan avè m pou nou konprann sa k pase a la. Se yon istwa ke m panse lè chak moun gade l, lè chak moun tande l, konprann li, n ap wè ke se moun ki nan sen nou k ap fè nou abi. Paske jan m repete l nan konvèsasyon an talè a, yon kay ki poko gen yon mwa, moun ki al ladan l konn difisil ke kay sa ye pou rive. Lè videyo pibliye, nou pral wè tan moun nan pran pou l mache soti a pye depi kote l soti a pou l mache pou l rive anndan kay la dirèkteman. Pou l antre dirèkteman nan kwizin nan. E li klè, li pa vin vòlè, e moun ki te devan l yo, l di pa nou m vin chèche. Sou pwen sa m di, m espere ke nou aprann anpil, m espere ke istwa sa a ba nou yon leson moral ki maybe ka itil nou pou nou pa oblije viktim menm jan avè m. Sou pwen sa m di tout moun mèsi e swiv istwa a. Kontinye swiv li paske tout sa k gen pou sòti yo ap sòti jou yo dwe sòti, lè yo dwe sòti. Yon lòt fwa ankò mèsi. Mèsi a chak grenn zanmi ki te sipòte m pandan tan sa a. Mèsi a chak grenn zanmi ki toujou ban m yon apèl, ki toujou ban m yon mesaj, ki konn moman n ap pase, moman difisil la. Men, m ap fè nou tout konnen ke nou la, nou anfòm, pa gen moun ki mouri, lavi se sa k pi enpòtan, nou tout an vi. Lapolis ap fè travay li, lajistis ap fè travay li. Moun ki koupab la, avèk tout konplis li yo, se pati ki pi enpòtan. Nou konnen nou tout, lapolis ap fè sa l gen pou l fè, jan l dwe fè l. Mèsi anpil.